cheri, cheri, men pa. Cheri. Cheri. Fè pòt la. Fè pòt la, vòlè. Cheri, apa w gen anpil lajan. Cheri, mwen gen kòb. Cheri, vin kòb la, vin kòb sa. On dil t ap fèt. Yo mal fè dil la. Nya yo kouri. Men mwen jwenn okazyon pou m pran kòb la. Cheri. Mwen pase la, cheri. Poukisa w pa chita, cheri? Vin chita. Cheri, cheri, non, non. Bon, cheri, nou rich, cheri, nou rich, men. Cheri. Cheri. Cheri, nou rich. Nou rich, nou rich, nou rich, nou rich. Cheri. Cheri, nou rich, nou rich. What's going on here? Ah bon, cheri. Lajan ameriken tou, cheri. Wi, cheri, lajan ameriken tou, cheri, lajan ameriken tou, cheri. Ameriken, cheri. Cheri. Tout kòb sa yo? Cheri, nou pral achte kay. Nou pral achte machin. Wi, cheri. Fò n fè shopping, cheri. Cheri, cheri. Kounye a m pral fè zong. Cheri, nou viv, cheri, nou viv, nou rich. Cheri, nou pral achte kay. Tande. Wi, cheri, nou pral achte kay, machin. Nou pral viv yon bèl vi. Wè la kounye a, nou pa nan mizè ankò. Tande. Ou pral mete biznis pou lajan ka miltipliye. Ok. Wè sa m di w la, cheri? M fè w konfyans, bebe. M fè w konfyans tou, cheri. Ok, bebe. Oh, cheri. Ah, men cheri, sa ou salòp, cheri. Ou pa ta ki kilòt sa, ou ta met kilòt sa anndan, bebe. Sa kilòt sa fè la? Ou konnen, cheri. Fanm toujou gen yon ti tèt fèb, ou konnen. Kòman ou te nan kay la avèk moun nan? Men cheri, ou konnen ou pa la epi m t bezwen moun ki pou satisfè m bagay, m te pran moun met nan kay la avè m. Men li la. Kòman pou yon moun met nan kay la avè w, cheri? A yon ti santi fè la, ou gentan te gason nan kay la? Sa fè m mal cheri, m oblije ba w verite a. Kòman ou te gason nan kay la cheri? W ap jwe, w ap jwe, w ap jwe, w ap jwe, w ap jwe monchè. M pap ba w manti. Pou tout bon m pap ba w manti. Moun nan la ou vle wè l? Ah cheri, ou pa serye, ou pa serye, m pa ka fè yon ti bout tan, yon ti bout tan, m poko, yon ti bout tan deyò, ou gentan, ou gentan pran nèg met nan kay la menn. Ban m rele l. Ou pa t ka achte yon fo bagay pou te satisfè tèt ou? Men se pa fòt mwen, sa pa t nan tèt mwen cheri. Kounye a ou vini, ou vini kouri, se pa fòt mwen. Ban m rele l, m oblije ba w verite a. Ou te ka achte yon fo bagay, ou foure, ou foure, ou foure, ou tchoukou, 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 epi ou satisfè tèt ou, ou vini, ou fini, ou al pran gason nan kay la. Kot gason, kote, kote, an la? Wi. M ap rele l pou ou cheri. M oblije ba w verite. Jean Robert! Jean Robert! Pa fòt mwen cheri. Men Jean Robert. Fò m di w cheri, poukisa w oblije pran yon nèg ou mete l, ou mete l, ou mete l ap, ou mete l ap kraze. Se feblès la cheri mwen. Kite m pale. M pa konn anyen non. M dakò, m dakò ti Bredjenn. Men poukisa w oblije pran misye, ou mete l ap kraze, ap kraze zizi w, ap pete, ap pete kann kès ou pandan mwen menm m nan la kounya w kite ti rès, ti rès m la pou mwen. Pa vre cheri, pa di sa jis. M pa gentan fè anyen non. M pa gentan fè anyen non patwon. Jean Robert, Jean Robert te vini, ou konnen fanm. Wè, wè depi sou ou gentan wè, ou gentan wè sa m ye a, e di m pa nèg ki pral fè fanm anyen. E blag m tap, e blag m tap ba li la. Mezanmi tande non. De pye m pran nan yon sèl grenn soulye wi. Hey m pa konn sa pou m fè. M gentan gen anpil kòb e gad sa fanm nan fè. M pa konn sa pou m fè. Si pou m al avè l, si pou m kite l. Ah antouka, m ap tann kèlke bon grenn kòmantè pou nou di m kisa pou m fè avèk ti manman penbèch la.